Se m vin isit la, m pa t konn, m pa t gen maladi, m pa t janm fè Ayiti. Depi lè m vin isi a m fè maladi sa yo. Ou pa t konn si w te fè yo Ayiti? M pa t janm fè yo menm. Ou pa t gen lopital pou tcheke? M tcheke wi, gras a Dye. Wi. M konn tcheke, m konn vwayaje lè m al nan lòt peyi, bagay. Men lè m vin isit la, m fè tansyon, m fè sik, m fè sèl, m fè farin. Sa k ba w yo? Isit wi. Strès wi. Men yo di se yon gwo peyi, se la Bondye desann chak wikenn. Kibò? Mesye. Mesye, ou ka nan yon peyi, Ayiti mache telefòn mwen, si m vle fè entènèt, m fè entènèt. Pa gen telefòn bloke, pa gen bagay moun ka ban m presyon, pa gen anyen. Ou pa t ap travay Ayiti tou? Ou konprann? E si m pa fè entènèt, moun ap rele m dirèk, l ap jwenn mwen. Ay, telefòn mwen, telefòn pa m li ye. Ou vin isit non, ou achte yon telefòn, m sezi bagay sa. Oh, telefòn rive yon lè l koupe, m pa konn, m pa t abitye a bagay telefòn, m pa t gen bagay konsa nan tèt mwen. Bagay, moun k ap rele m pa ka jwenn mwen. E m sou yon machin, m ap kondwi machin nan, telefòn nan koupe. M pèdi direksyon. Direksyon. Ou pa gen entènèt. M pa gen entènèt. Se! M kòmanse kouri machin nan tout peyi. Kote w ta prale? M ap sot Miami pou m vini West Palm. West Palm. M pèdi. Ou pèdi. M antre anba yon tank gaz. M rele yon nèg, m di, kòman w ye? On moun nwa. Ti anglè nan mouda m. M di, he fout, mon nèg. Kòman l reponn? Kòman l reponn? Kòman l reponn lè w di kòman w ye? Ah, Kòman w ye? Bliye kòman w ye? Sa l di, sa l di, sa l di, sa l di. Misye, an pakèt anglè, mwen bliye anglè, pa egzanp. Sa w di, sa w di. M di, non, m pa di l ankò, m di, he, m cho. M pa konn kijan pou m di misye sa k pase, kòman l ka ede m bagay. Kounye a la, m kwaze yon lòt moun ankò. Epi, men, m kounye a, moun yo di m help, help vle di ede. M di, help me please. Help me. Kòman, talè, kòman w di? Di, Haitian, help me please, please, please.